Lè m te la, li te sanble pa gen anyen m t ap fè ki te bon ase. Men depi m kite, se lè sa yo vin fè m konnen valè travay mwen, kijan m te fè l ak anpil swen. Se konsa. Gen moun ki toujou ap gade w ap fè travay ou, yo pa janm di w yon mo ankourajman. Pa tann se lè malè pou ap di m jan travay mwen te enpòtan, jan m te konn fè l byen. Pandan m te la, ou te toujou montre ou pa satisfè. Se kounye a ou poze tèt ou tout kesyon sa yo. Yo toujou ap di, pa fè lwanj moun, w ap gate yo. Men yo bliye, men bat men ankouraje chan. Okontrè, lè ou fè sa, ou montre ou gen kapasite pou rekonèt sa ki bon epi ou pa egoyis. Se konsa ou mete plis limyè nan lavi ou ak nan lavi lòt moun. Kè. Konpetan nan yon domèn, nou deklere l, aplodi l, fè konnen kapasite li, sa li reyalize a, se pa favè. Se efò, se talan, se konesans li ki pote rezilta a, donk pa pè ba li tout respè ak rekonesans li merite. Li lè pou nou jete vye prensip sa yo pou n ka konstwi yon sosyete miyò. Pa.